Show Lakay, show tout moun konnen. Aktyèlman la nou gen yon bèl ti dam avè nou la ki se Angeline e nou pral poze kèk kesyon, nou pral pataje dè ide, kidonk fanatik Master Love Production e m vle nou avè m. Bonswa, bonswa, madmwazèl Angeline. E la ou sou podium Master Love Production e jodi an la e m byen kontan nou rankontre e m gen kèk ti kesyon m ta renmen poze w, kidonk m pa konn si w prè. Bon, m pa kwè w konnen, m pa konn ki kesyon yo ye men. Epi yo koke yo mètdam! Men, selon ou poze m kesyon m ap wè si m ka pa reponn li, men pa gon kesyon ki pa gen repons. Ebyen ok, ann avanse e nou pap pèdi tan. E kesyon m ta renmen poze w jodi an, so n ap gade pou nou wè atravè rezo sosyo, Ti John koupe l mwen. Yeah, m pran l. Yeah, koupe sa. Rezo sosyo e. Sa Miguel wi, gad yon frap mesye. Sa frap sa yo! E kidonk nou wè medam yo e mesye yo tou pale de sa anpil. E jodi a m ta renmen mande w e si tout fwa ou ta nan yon pozisyon avèk yon patenè epi berejèn nan arive e twò long. Ki desizyon w? Kijan w t ap defann ou? Epi yo koke yo mètdam! Adye, berejèn nan twò long sa pou rive anba kè m mwen m p ap ka pran l non. M p ap ka pran l non. E si tout fwa tou l twò gwo? Kèt! Sa fèk vini. Kijan? Yo, sa rele plan devan l p ap dous. M ap reziye m, men twò long nan pa ladan l. Men sa vle di, sa w renmen menm gwo oubyen piti? Non, piti a pi bon. Piti a pi bon? Yeah. Ti John koupe l mwen. Yeah, m pran l. Yeah, koupe sa. Ok. Kèk kesyon toujou, pa sèlman kesyon sa. E nou gon kesyon, si tout fwa ou nan pozisyon pou ta sove mari w oubyen manman w, e kiyès ou t ap sove e pou ki rezon? Use mind ou, si w entelijan. Bon, m deja fè vil deja, m ap sove mari m. Sa w di m lan an? Lagi la! J'ai du mal à imaginer ça. Paske mwen men vini m ap vini, kounya se vi pa m pral fè. Sa vle di èske w t ap dakò pèdi manman an e poutèt mari a? Bon kote m pa t ap dakò men koz manman m vin fè vil e mwen fò m ka fè pa m nan tou, m oblije sove mari m. Le pli souvan moun yo toujou di ou ka jwenn yon lòt mari men ou pa ka jwenn yon lòt manman. Adye! Ou ka jwenn yon lòt mari men tout mari pa menm. Tout gason se gason, wi o fon, tout gason ka di mari yo. Men se pa tout k ap gen menm santiman an. Ou pa tande koze, ou pa tande zen. Konpòtman, kijan, e sa fè gen de fwa gen fanm ki gen mari yo mouri, jan, e, yon egzanp mwen gen bèlmè m nan ki gen mari l mouri, jis li chwazi pa fè nèg, e pou ki rezon li pa fè? Paske li di li difisil, se pa paske li pa konn, li p ap jwenn non, li difisil pou jwenn yon nèg menm jan avè l. Men m panse ke yo toujou di manman pa twonpe de anyen, kidonk lè ou la fason pa gen kote ou pral jwenn yon lòt moso manman, men m vrèman etone paske ou di m se mari w k ap sove. Ya, mari m ap sove. Paske m fò m fè vi pa m. Ok, ok. M gen 2 kesyon m rete pou m poze w e sa pral fè m poze w 3. E ki pi gwo desepsyon kidonk ou pran nan vi w ke yon moun fè w deja? Use mind ou, si w entelijan. Pi gwo desepsyon nan vi m, se pitit m m fè, pa ba l pa okipe l. Se sa ki desepsyon m. So, èske ou pa gen kontak li oubyen sa k pase menm ki fè l pa okipe l? Non, li pa chwazi okipe l. Moun ki deside pou l pa ka wè, li pa ka wè. Oubyen èske se erè pa w oubyen erè pa l? Non, m pa ka di se erè pa m, erè a ka sot sou nou de. Men ki dènye mo w ap kite pou misye etanke manman pitit? Non. Senpleman pou l korije, pou pi devan paske se pa tout fanm ki rele Angeline ki pral jwenn. Ebyen ok. M ap poze w katriyèm kesyon an pou nou fini, e ki pi gwo manti ou bay yon moun nan vi w deja? Ok. Pi gwo manti m bay yon moun, pase m al nan relasyon yon moun ke ou konnen w avè yon moun deja li mande w ou pa ka di l wi w akèy non. Ou pa ka di w al nan relasyon ak moun nan non. Obligaman fò w ka bay tèt ou pou w pa. Use mind ou, si w entelijan. Pa kouri di moun nan fòk, ah wi m pral nan relasyon ak kèk bagay sa yo non. Fò w ka toujou di non. Ou oblije ap bay manti? Ya, mwen oblije bay manti. Paske tout tan se manti m ye. Èske w poko janm bay yon gason poto nan lavi w? Si se pou poto, m pa konn kantite poto. Pale, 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 pale. M ka di w tann mwen la, m pa janm pale. Paske depi w moun ou pèsiste ke m pa t deside ke w pèsiste, w ap vin ou mete pye m nan, de pye m nan yon sèl grenn soulye, m oblije w pran kout ou a wi. Ou pa tande koze, ou pa tande zen. Tèt chaje. Li la fason l ap pran kout ou a. Oh wi. Ok, ok. Mèsi kòm pou pasyans ou, paske nou fè yon valè tan n ap pale e m santi ke ou reponn kesyon yo trè byen e m swete ke n ap kwaze yon pwochèn fwa lòt semèn. E pou mwen sa pa yon pwoblèm, se yon plezi pou m te fè sa. Ebyen ok, ok, ok. Master Love Production yo e pa bliye al abòne a chanèl la e like, pataje. E n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Hola! Topada, tepede, topada, tepete, ro, ro, ka, kide, kei, kakodo, kakodo, rapata, pata, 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 berekete, poza, poza, tapatebe, ketelika, kutum, kutum, kutum.